Salut YouTube, salut paj pam, byenveni sou chanèl la, byenveni pou yon lòt videyo reyaji ou reyaksyon, on peut dire les deux, twòp fransè, twòp fransè, nou renmen lè m ba nou fransè, so videyo sa n pral gade la, se yon videyo Kenny First, nou pa gade videyo Kenny First li te fè 100 000 mwa, videyo sa tèlman fòmidab e mizik la trè trè fòmidab, si nou vle tcheke Kenny First sou chanèl la, n ap wè kòman m pran tan m, kòman m pran san m pou m degiste mizik Kenny First yo. So nou pral tcheke Kenny First featuring True Black. True Black sa e vrèman bon kreyòl la jan yo ekri True Black sa. True Black featuring Kenny First, mizik sa rele Ma m pa ka li l. Si m di nou m ka li l, se pi gwo peche, se pi gwo peche. Kenny First m pa ka li, m pa ka li non mizik lan. Mizik lan rele Machabe. Machabe? Ok, Makabe, m pa konnen, ok. M pa ka trè byen li non an. So, nou pral gade sa ansanm epi pou nou fè reyaji ak Kenny First. Nou konnen misye gen plim ni, misye gen bon kout plim. Lè, depi misye ap rap, se rap li rap. So, Kenny First, let's check this out, guys. Ok, nou pral kòmanse wi. Ooh, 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 ooh. J Nation Record. Ooh. Oh, Makabe. Makabe, Makabe, Makabe. M di Machabe, Makabe. Vi m pa t mande viv, yo ban mwen l, èske s on kado? Fini nan kat fèy blanch, menm lè m ta bati plizyè chato, m gen egzijans pou reyisi. E rezon yo dèfwa stipid, ant nouri kò ak lespri s on chwa. Pa gen ekilib, kite mond sa san yon goud. Pou sa konprann kantite richès ki genyen nan chak tèks ke m ekri, m ap viv etènèlman. E pou yo, sans l'ombre de doute, m s on ewo, m se yon brav, m s on ikon, yon king, yon konseye patènèlman. Sa se yon rèv, m lwen de latou, men gen lòt m ap karese, kouzen. Gen sa ki pa depann de mwen, koz desten m anlase, kouzen. Resi yon nèg ki batay pwòp nan sa l ap fè pou l viv. Konn tèt ou, ou pa vo anyen, yo kontwole menm moun ki lib. Èske m ka jwenn lapè? Ok, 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 Kenny First, Kenny First, fò poze, fò poze, so m pral rewind, select sa, paske m vrèman te pèdi, paske m pa t atann beat sa, paske m pa janm tande Kenny First sou jan de beat sa yo. M pa janm tande e tankou gon drill anba a k ap mawonnen, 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 mawonnen. M pa konn tande w sou beat sa yo, so e sa fè m on ti jan like, what, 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 what? What is going on? But still, misye ap rap. Misye ap vide rap atè. Makabe, Makabe. Yeah, m gen yon vi m pa t mande viv, yo ban mwen l, èske s on kado? Fini nan kat fèy blanch, menm lè m ta bati plizyè chato, m gen Mwen gen yon vi m pa t mande vi, èske s on kado? Menm jan Wendy di, si lavi se ton kado. So, m pa bezwen, like, montre nou kòman misye di l. So, li gon vi, yo ba l on vi, men èske lavi se yon kado? Ke, e nan sans sa misye di l wi. Fini l se nan kat planch. Fini l se nan kat planch, se nan sèkèy, menm si li posede plizyè chato. So, vi a kòmanse trè bèl, vi a pa t on kado, men fini lavi a se nan kat planch, se nan sèkèy, menm si li gen plizyè chato. So, l ap ban nou la, wi. Egzijans pou reyisi, e rezon yo dèfwa stipid, ant nouri kò ak lespri s on chwa. Pa gen ekilib, kite mond sa san yon goud. Pou sa konprann kantite richès ki genyen nan chak tèks ke m ekri, m ap viv etènèlman. E pou yo, sans l'ombre de doute, m s on ewo, m se yon brav. Ya, so w dwe konnen nan chak tèks li ekri, gen anpil richès, menm si l ta kite mond sa san on goud, pawòl li, ekriti l, tout sa li kite, se richès li ye pou fanatik li, pou moun ki renmen l. So, sa vle di misye di w li ka pòv monetèman. Is it monetè? Yeah, li ka pòv monetèman, men richès entèlektyèl, richès li gen e kapasite entèlektyèl li, richès kout plim ni, richès pwezi l, sa li chaje sa, li richès anpil, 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 anpil. anpil, anpil an kalite, an entèlijans. M s on ikon, yon king, yon konseye patènèlman. Sa se yon rèv, m lwen de latou, men gen lòt m ap karese, kouzen. Gen sa ki pa depann de mwen, koz desten m anlase, kouzen. Resi yon nèg ki batay pwòp nan sa l ap fè pou l viv. Konn tèt ou, ou pa vo anyen, yo kontwole menm moun ki lib. Èske m ka jwenn lapè m nan yon mond yo kontwovèse? Èske menm plim ki fè tò a prensip mwen yo ka konsole m? Menm jan m pa t ban nou dwa renmen m, pa ban nou dwa trayi m, pa ban nou dwa pou jije m, nou chak gen youn, sa se lavi m kite m. Ok, nou chak gen yon vi, li pa ban nou dwa pou nou renmen l, li pa ban nou dwa pou nou trayi l, li pa ban nou dwa. So, li pran vi l an men, sa vie dans ses mains, so son desten li, se desten pa l, l ap trase l avèk plim li, so li p ap kite moun kontwole l, li p ap kite moun mennen l. So li di w lespri ou vrèman e se tout sa w gen, men gen anpil moun lespri yo anchene, yo pa lib. So, ekoute pwezi sa yo misye ap ban nou la. Lè gen twòp manti sou do w, grenn verite w la p ap sove w. Nan mitan kakofoni, vwa k pou dikte w la w p ap sonje l. Moun ki pa t dwe nan pèdi tan, se yo k souvan jwenn li pou touye l. Vwa l ki te dwe sèvi w zèl, lè w jwenn van avè l ou vlope w. Ou pa ka vole ti frè w nan kaj, ou jis pa konn fòm sa. Ou jis vin abitye ak viv pou jou wè, m ka konprann sa. Siksè pa nan jou k pi pwòch la, pa fè pwojè sou mirak. Nou se pitit malere k ap viv sou enfliyans oligak. Nou tout ap fò ka lavi, nou tout ap fini pa voye pou ti bwavo, pou bèl gouyad y ap ban m, fini pa kontante. Pèsonn pa t lonje kontra ban m siyen. Lè m vle m ka rezilye l. Nou renmen rap, mwen m renmen nou. M te fini pa rezinye m, men m gen desandan pou rann kont aprè n. Dèyè son mouvman y ap detwi menm sa k mainstream ki gen sponsor kouri kite l avè n. Avan m bay vag pou de bon, m vle moutre n tout sa m ka fè. Ok, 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 ok. Dezyèm verse la move. Dezyèm verse la move, an. Ak viv pou jou. Misye. Ak viv pou jou. Ok, ok, ok. Dezyèm verse la move. So, premye verse la te pa t lejè non, men dezyèm verse la, misye mete plim atè. Misye mete plim atè nan dezyèm verse la. Ou jis pa konn fòm sa. Ou jis vin abitye ak viv pou jou wè, m ka konprann sa. Siksè pa nan jou k pi pwòch la. Pa fè pwojè sou mirak. Nou se pitit malere. Siksè pa nan jou ki pwòch la, pa fè pwojè sou mirak. Sa vle di pa pran chans, pa fè pwojè sou chans. So, e sa misye vle di la. So, siksè ou pa konnen kilè siksè ap rive. So, ou pa ka fè pwojè sou chans. Sa vle di nou ap jis, nou jis telegide. Sa vle di ou ka vle fè siksè, ou ka vle fè tout sa w fè, men depi ou vle rete lib, bagay yo p ap pase trè byen pou ou. Se sa misye vle di w la. So, nou jis nan rap, tankou l di w nan rap la, rap la kontwole pa kèlke moun, pa oligak nan sans misye di yo. So, si w ap fè afè w diferan de sa k ap fèt mainstream nan, ou p ap pase. So. K ap viv sou enfliyans oligak. Nou tout ap fò ka lavi, nou tout ap fini pa voye pou ti bwavo, pou bèl gouyad y ap ban m, fini pa kontante. Pèsonn pa t lonje kontra ban m siyen. Lè m vle m ka rezilye l. Nou renmen rap, mwen m renmen nou. M te fini pa rezinye m, men m gen desandan pou rann kont aprè n. Dèyè son mouvman y ap detwi menm sa k mainstream ki gen sponsor kouri kite l avè n. Avan m bay vag pou de bon, m vle moutre n tout sa m ka fè. Pa bò isit, sa k pale se lajan, pouvwa, respè. Yo di w menm atis ki gen sponsor yo kouri kite rap la. So, sa ki gen sponsor, ki gen tout bagay yo ta jwenn ki pou fè rap la mache, y ap kouri kite l. De ki atis misye ap pale la? T'as perdu ton ombre. Y a rien de plus dangereux qu'un homme qui a perdu son ombre. Et pourquoi ça ? Parce qu'il n'a plus rien d'autre à perdre. Sécurité san Makabe. Confess, trè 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 bèl bagay. Trè trè bèl mòso, so. Sa k rete son Makabe, an.